Coucou mes stars, kòman nou ye? Se aktris pa nou an, Milova. Sa se samdi pase a, ok? M t ap fè ti vlog sa pou nou, mwen bliye lage l. Mwen te leve, mwen netwaye pwason depi nan aswè, ok? Samdi swa, mwen tranpe li, epi sa se dimanch maten, li te ka nan 6 è di maten. M fè manje a bonè paske m ta pral legliz, m ta sipoze soti legliz, ti bebe ap kraze bèso a. M ta sipoze soti legliz 10, 11 è yo. Donk lè m vini, m vrèman fatige, fò m dòmi, ok? So, sa se mwen menm ki t ap prepare manje pa m e answit manje bebe. Nou konnen se de manje ki pou fèt nan kay isit paske bebe pa manje menm manje avè m. Mwen te di konsa m ap fè yon ti mayi blan ansanm avèk sòs pwason. But nou konnen mwen pou kont mwen, m pa t bezwen fè anpil pwason. Donk, si m ap bay yon moun, yon sèl pwason an sifi. E youn mwen te achte tou, ok, nan Bravo a. La se mwen menm ki vin chwazi rad pou mwen mete sou mwen. M potko konn sa m ap mete. Epi, lide m frape sou ti tchanit sa, m pa t janm mete l, m gen lontan, prèske 1 an. Epi, mwen gen chemiz sa, mwen di konsa, bon, m pran l pou m mete. M te vrèman pa t prepare. Lè m pral legliz, ok, mwen prepare tout ti bagay mwen, but now, m pa t prepare anyen. La, se yon cheve, lè m t al penyen koup la, m te kite nan Melanda, m t al pran l epi yo ban mwen l ak tout ti bwat sa. Kounye a, m ap prepare cheve an pou mwen mete nan tèt mwen, pou mwen ka ale legliz la. M gade pou nou wè jan tèt mwen bòl, tèt mwen pa gen anyen, anyen, anyen ladan. Ok, tout bri sa yo n tande ti bebe. Kevin! Stop! Oh! Ou wè? Li fè eksprè. Baby, no! Oh! Ki mòd bagay sa timoun sa? La se ki bèso a. La se mwen menm ki t ap prepare ti cheve an pou mwen mete. Baby, stop! Pou mwen mete nan tèt mwen. Epi answit, m kwè jiska prezan, bebe t ap dòmi. Ti cheve sa yo, se mwen menm ki vann yo. M kwè yo vann 80 dola. Ou menm ki bezwen youn pou mete nan tèt ou pou al lekòl, pou al travay. Nou konnen tout tan n pa ka nan studio ap bay lajan. Dèfwa fò n fè yon ti cheve nan tèt ou. Sitou moun ki rete kote ki fè cho yo. Dèfwa lè w sot travay, ou retire sa ou voye l nan kwen. Epi ou fè yon repoze w, epi lè w pral travay ankò, ou pran l, ou foure l nan tèt ou. De menm, sou lè w pral lekòl avèk lè w ap sot lekòl. Wi, guys. So, se konsa, and mwen byen prepare ti cheve mwen pou mwen foure nan tèt mwen. Baby, kote remote control la? Ok. M al gade yon ti seri pou mwen foure nan tèt mwen. La, se mayi moulen an, mayi moli. Ok, la se mayi moli an ki gentan ap kuit. Guys, si m di nou mayi moulen, se youn nan bagay mwen pi konn fè, na di m manti. M pa renmen mayi ki di, moun ap fè mayi tankou bout bwa, tou sa bagay. La, mayi a te gentan byen molas, byen gou, sa se mwen menm ki pral manje. M p ap ba nou manti, li cho. Li cho, men kòm se pou m fè pou nou, ok, m ap fè yon ti goute pou m di nou jan li vrèman, vrèman, vrèman gou, konprann? So, li vrèman gou. So, so se konsa. Se konsa, guys. Kounye a la, sa se ti bebe, ok, ki t ap pale nan telefòn ansanm avèk grann ni. La mwen menm, mwen kouri ale benyen pou m al prepare m, ok. Mwen kouri ale benyen pou m al prepare m pou m ka gentan mete bagay sou mwen paske, hay, si m pa gentan, hey. M ap rive legliz la trè ta, ok. Alon bèl timoun, eh. Sa yo menm k ap veye montre nou m nan douch, ok. M ap pran swen, m ap ponmen le kò, m ap pran swen kò mwen. Kounye a la, guys, jan m di nou an, ok. Jan m di nou an, se mwen menm la, ki gentan nan machin, ok, ki prale legliz ansanm avèk bebe. Lè sa, zanmi m nan pa t ale, se mwen menm ki t ale pou kont mwen. Ok, se mwen menm ki t ale pou kont mwen. La se bebe ki gentan legliz lan ki pa ka rete kò l anpè, ok? Ki pa ka rete kò l anpè. Gade kòman m oblije apiye, mwen oblije kouche pou mwen mete l sou mwen. La, nou gentan nan kafeterya nan legliz la, sa se te manje yo te ban mwen, kafe, bon, m te pran. Ok, ou pran sa w vle, men gen bagay ki tèlman pa gou. M pa t manje anpil. M te jis manje gato a, m bwè kafe a lèt la. La ankò, se mwen menm ki chita, ok. Moun yo ap salye bebe, moun yo vrèman apresye bebe, tou sa. Bebe renmen ri, se yon ti pitit ki vrèman renmen ri, kè l toujou kontan. Nou konprann? Ya mes chouchous. Kounya la, sa se mwen menm ki nan kafeterya k ap manje, ok. Ti legliz sa, se yon ti legliz pou moun tout Ayisyen mache ladan, paske ti legliz la bay manje. Gen de legliz w ale w pa jwenn anyen. La mwen te gentan soti legliz, mwen rive lakay mwen, m t ap lave pou bebe. So, se konsa jounen m toujou ye, jounen m pa janm pase san m pa gon bagay m ap fè pou bebe, lè se pa lave bibwon, se fè manje, se fè dis, se fè dat, vire tounen m, se bebe. Ok, mes chouchous. Kounya la, sa se mwen menm, ok. Ki vrèman sal, tout kò m sal nan fè manje pou bebe, tou sa. Kounya la, m ta pral fè yon diri blan a sòs kalalou. Nou pe bagay m renmen konsa. La, m depoze telefòn nan, franchman, m pa remake si l toujou ap rekòde. La, se mwen menm ki ta pral netwaye vyann, gentan mete dlo bouyi, tou sa. Vyann mwen gentan ap tranpe, apre sa, m al fè ti sòs kalalou m byen gou. Nou sonje m te poste yon premye sòs kalalou deja? Fason m te fè l, la m fè sòs kalalou sa yon lòt fason. Ok, mes choux. Sa se diri an ki gentan byen kwit. Mwen renmen diri ki byen grennen, ki tou sa. Ankò la se mwen menm, chak lè bebe pran, kòmsi chanje mwa, tankou lè l gen 3 mwa, l al nan 4 mwa, oswa lè l gen 4 mwa, l al nan 5 mwa, mwen toujou vide pandri li. Tankou la, sa se rad ke mwen retire, ke li potko mete, kounye a mwen mete pou li, epi rad li te genyen ki te la avan yo, mwen retire tout sa k twò piti pou li yo, mwen mete yo apa, epi mwen ajoute nan sa ki bon pou li yo. Tankou, lè bebe gen 3 mwa, tout rad 3 mwa li yo, ale nan kivèt pou mwen mete sou li. Lè gen 4 mwa tou, m pran rad 4 a 6 mwa. Ok, kounye a li rete rad 6 a 9 mwa nan sèso yo. Donk sa se rad, e gen ki gen 0 a 3 mwa tou, men yo te gwo, sa e ti chat. M pran, dèfwa lè m soti nan pisin avè l, lè l fè frèt tou, pou m pase ti lwil maskreti sou li, pou m mete ti chat sou li. Men bebe pa twò nan chat. Paske bebe fin granmoun. Sa se nouvo rad mwen ajoute sou sa l te gen deja yo. E mwen pral montre nou sa mwen retire yo ki twò piti pou li. Tankou ti zilik bagay sa, bebe gentan nan 6 mwa, bagay sa pa bon pou ti bebe ankò. Sa vle di tout lavi m, tout jounen m pase avèk bebe, ok? M pa leve yon jou san m pa gon bagay pou m ap fè pou li. Ok guys, m pa leve yon jou san m pa gon trik m ap fè ki gen rapò ansanm avè l, ok? Sa e menm rad yo m t ap gade 3 a 6 mwa. Genyen tou k pa t bon pou li ankò, m pa t gentan mete sou li. M pa konn kòman m fè pa t pran yo rad 3 mwa yo. Ok? Kounya la mes amours, sa se menm rad yo, ok? M ap gade, m ap ranje. Apre sa, m pral montre nou sa mwen retire yo, ke l te konn mete deja, mwen retire yo, mete yo yon lòt kote. Ou rekòmanse ap souke bèso sa ankò, ti bebe? Ok, mes choux. Donk, se konsa. Se konsa sa ye. Ok, mes cocos. And m gen yon vlog pou m pote pou nou tou wi. Vlog kote m al fè makèt pou bebe. Sa se rad ki twò piti pou li. Oh, kòm sa, wi. Sa se rad ki twò piti pou li. Yo anpil wi. M retire yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt. Ya, men sa se rad 0 a 3 mwa. Gen ladan 3 a 6 mwa ki piti, gen yo ladan newborn. Ya, nou wè tout rad. Youn pa bon pou bebe. Gade yon ti kilik bagay. Bagay sa, menm tache, l p ap ka tache bebe ankò. E bebe vin gwo, gade yon lòt ti kilik bagay ankò. Jan m di nou an, mes amours, se konsa. Gade. Sa se tout rad ki pa bon pou bebe. M te vide pandri l. Kounya la, lè bebe nan 9 mwa la, m pral oblije kounya la achte rad 9 a 12 pou li. La li gen 6 a 9 ki rete. Ti kilik bagay sa yo pa bon pou ti bebe ankò menm, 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 menm. Ok? Timoun gen anpil depans ladan, timoun, ay, Dios, yon moun ki panse ke yo pral fè timoun se konsa, konsa, monchè. Mwen m ap mande moun ki pa gen mwayen yo, kòman yo fè fè 3, 4, 5 timoun. Pou jan m wè timoun gen depans, tout jounen gon bagay pou achte. Sa, li pa mete l sou li menm, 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 menm. 3 mwa, li pa bon pou li ditou, ditou. So guys, jodi an se vlog sa m te pote pou nou. So m espere ke nou enjoy li. M ap pote lòt vlog pou nou byento. Pataje, kòmante, e si nou gon bagay nou bezwen, nou mèt fè m konnen nan kòmantè la, m ap fè vlog sou sa pou m pote pou nou. Mwen renmen nou anpil. Se te aktris pa w la, Milova. So bye guys.